Ok, ok, ok. Ok, bon bagay. Li bon konsa, non? Bon bagay, bon bagay kounye a. All right, very good. Bon bagay. Marc, ou avèk piblik la, wi la. E, m panse se a ou pou salye piblik la. Epi pou nou kòmanse fè ti pale a, man. All right, Ricardo, so, bonswa, wi, Ricardo, e bonswa tout moun. Ban m yon segonn, Marc, ban m yon segonn, ban m yon segonn. E mizik la repati sou mwen la ankò. Mizik la repati sou mwen. Ok, m panse tout bagay ok la kounye a. Yeah, n ale. Ok. Hello. Yeah, ou la kounye a, ou bon la? Yeah, yeah, m tande w byen, wi. Ok. E bonswa Ricardo e bonswa a tout moun ki deja la. E mwen kontan pou m fè yon ti pase nan RFM swa la la. Yeah, se sa. E Marc, e ou gen plizyè mizik an wotasyon, men se mizik sa ki fè hit. E di moun yo non, e depi kilè w ap travay, e depi kilè w ap fè mizik, e pale avèk fanatik yo, man. Ok, bon, e karyè nou start depi nan ane 2016, bon, sa m di w la. Men sa pa premye mizik nou, men se pito sa se premye hit ke nou fè. Yeah, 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 yeah. Paske m konn monte sou paj ou a, m wè ou gen mizik avèk Black Boy, m wè gon lòt mizik m t ap tande ke m renmen anpil tou, yon lòt mizik love. E menm ou gon ti dancehall lakay ou tou, wi. Yeah, bon, e, bro, tankou la, mwen menm, m fè mizik, m fè mizik, sètadi, rap lan, nou ladan l, e reggae, dancehall, R&B, afro, yeah. M panse ke si m fè mizik sa yo, moun ap jwenn mwen nan yo kanmenm. Ok. E, Marc, se ki bò w sòti Ayiti? Ok, donk, e, m pa vrèman fèt an Ayiti. M fèt Bahamas e answit manman m se yon, e manman m fèt la tou, se papa m ki se yon real Ayisyen. Men manman m se yon Bahamian e manman m fèt la tou. Men pa kont, m te grandi Ayiti tou, ou konprann sa m di w la? Men nan zòn ke nou sòti an, se Port-de-Paix. Ok, zòn Port-de-Paix. Yeah. E ou se orijinè de Port-de-Paix. Ok. Yeah. E, tande non, ou fèt Bahamas, men èske sa pa janm rive ou jwenn òf kòmsi de djaz ki fè w òf pou ou ta pèfòme avè yo? Non, e, reprann sa ou di a pou mwen ankò, reprann sa di a. Èske sa pa janm rive pou jwenn des offres, e de djaz ki fè w òf pou ou ta rejwenn yo? Oh wi, wi. Yeah. Men tankou mwen menm, m pa t wè tèt mwen nan yon djaz. But, tankou, m pa vle di tankou pou djaz ki gentan wo yo non, men tankou ti djaz ki fèk ap vini menm jan avè m yo, m pa t wè tèt mwen nan yon djaz konsa vrèman. M te wè tèt mwen pou kò m, pou m just eseye vanse pou kò m, ou konprann? Non, men lè w kite, ou kite echèl sa, paske avèk mizik e jan m ye a, e èske, kisa enpak sa fè sou ou? Lè w wè mizik la ap mache konsa, èske w te gen atant sa? Men non, men non. Tankou, e pou m klè, m pa t tankou gentan wè sa se yon hit. Ou wè sa m di w lan? M just te fè e mizik la depann de jan ke m t ap viv. Ou wè sa m di w lan? Men m pa t gentan konnen yo sa se yon hit. M p ap ba w manti, m pa t wè sa. Men se aprè m vin wè. Tout moun se mizik la, mizik la ap monte, m di oh, apa mizik la se yon hit li te ye, men m pa gentan konnen sa ta pral fèt. Pou m klè avè w la, m di w lan, m pa gentan wè sa ta pral fèt. Ok. Men èske se yon istwa vrè, se istwa pa w oubyen istwa yon zanmi ke w dekri? E frè m, pou m klè avè w, sa se story mwen, that's my story, ou konprann, sa se te vi m, ou konprann sa m di w lan, donk, m panse ke sa se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. M pa vle vann yon imaj ke m pa genyen. M vle tout moun konnen sa. Sa se te vi m nan yon epòk. Ou wè sa m di w lan? Sa se te vi m. Donk, m pa kwè jan ke m t ap viv lan, kidonk m te santi m sèl. M pa t menm kwè mwen menm m fè pati moun tou. Ou wè sa m di w lan? Kidonk, vi an te trè mizerab pou mwen nan epòk lan. Donk, sa li enpòtan pou m di l. M pa vle vann yon bagay epi poutan e pa sa li ye. Fò m di jan m te ye. Ok. Sa m di w lan? Non, tout moun gon pase, tout moun gon kote yo sòti. Yeah. Yeah. Sa se te vi m. M panse se, M panse se yon kalite li ye kay yon moun, e pou pa bliye kote w sòti. E m panse ke sa ap fè w rive pi lwen tou. Yeah, bro, non, se sa. Yeah, se sa. Ok. Men, èske, ki pwojè ke ou gen? Èske, dayè nou poko jwenn videyo mizik la, èske ou gen pwojè fè videyo a? E videyo an deja prè la, men sof ke e nou gen kèk sponsor ke n ap tann, men pou videyo an, li deja prè. Ok. Deja prè. Ok. Konprann sa m di w la? Men se aprè sponsor nou yo, moun ki sipòte nou yo, donk n ap ka bay yon dat ke nou ka sòti videyo a. Konprann sa m di w la? Men èske w gen yon entèval ou ka di men nan ki mwa, de ki mwa a ki mwa ke nou ka lage videyo a? Non, ban m di w, o pli ta se mwa sa menm. Ok. Mwa sa menm. Si Dye ve, nou ta dwe lage videyo a. Aprè kanaval? Yeah, aprè kanaval fini. Yeah, aprè kanaval, epi nan n ap jis lage. Ok, ok, ok. Men aprè videyo a, avan tou, kòman mache mizikal la ye Bahamas menn, nan zòn kote w ap viv la? E, bon, isi an, tankou mizik la pa tèlman gen yon, kòman m te ka di sa, kòman m te ka di sa? Ok. Yon notoryete nan zòn nan? Yeah. Donk, yo pa tèlman Mizik ayisyèn nan. Valorize jèn konsa la. Ou wè sa m di w la? Ah, ok. Yo pa tèlman rete sou jèn k ap fè efò bò isi. Konprann sa m di w la? Men pa kont, travay mwen fè majorite a oblije rete sou mwen pou lenstan, pou kounye a. Men lè w di yo pa valorize l, jèn, èske se medya nan zòn nan? Oubyen èske gen yon kategori moun nan zòn nan k ap fè pwogram ki di yo p ap pran jèn nan zòn nan pou afiche nou, se moun lòt kote? Èske gen de pwomotè nan zòn nan tou? Paske, ou konnen se yon lòt peyi li ye. E, wi, tankou nou genyen anpil pwomotè. Donk, moun sa yo just ap jere afè pa yo, ou wè sa m di w la? Ok. Sou jèn yo vre, ou wè sa m di w la? Ok. Men gen anpil nèg ki fò tou. Ou wè sa m di w la? Donk, mwen menm, m vin hit pou kounye a la, men gen lòt nèg ki fò tou, k ap fè anpil travay, ou wè sa m di w la, k ap travay. Men sof ke pa gen moun ki ka wè yo vre, ou wè sa m di w la. Donk mwen menm, tankou hit sa fèt, se paske sa se tan m li ye, li fèt. Men si se pou kèk moun isi, men sa pa t ap rive. Men ou konnen gon bagay ke m ka fè w, m ka fè w pa de li tou. Ou konnen depi mizik ou bon, e pèsonn pa ka anpeche l fè hit. Yes, yes, true. Ok. Paske, ban m ba w respè a la avèk mizik la tou. Paske, se pa kòmsi se moun ki vann ou. Ou konprann? Yeah. Just, mizik la bon, pawòl nan mizik la touche on pakèt moun, moun yo deside pataje l. Ou pa mande moun pou l pataje l pou ou. M wè l. Ou konprann? Yeah, my bro. True. M wè ti bout videyo sou TikTok la. E, monchè, ou pa mande moun yo pou yo fè sa. Just, ou, tèks la, tèks mizik la. Ok, se ou menm ki ekri tèks la? Yeah. Tèks la ekri pa Mac Rebel, korije Mac Rebel, wè m di w la, sa di tout bagay se Mac Rebel ki fè tout bagay nèt. Ok, bon, se istwa w. Ou konprann? E tèks la, se bagay ki fasil pou l rive sou moun. Ou konprann? E sitou nan sosyete pa nou an, gen anpil moun k ap viv sitiyasyon, jan de sitiyasyon sa yo. Ou konprann? Sitou isi an la. Yeah, se pa sèl kote w ye a. Yo men, Se pa sèlman kote w ye. Ap viv sa bò isi a la anpil tou. Etazini kote m ye a, se kote m wè manman ap met pitit deyò. Se kote m wè frè ak sè pa ka antann yo. Se kote m wè tout bagay men, ou konprann? Paske se yon peyi ki chaje bil. E moun yo pa gen tolerans menm. Ou konprann? E moun yo pa vrèman gen tolerans. A nenpòt kèl moman, ou gen dwa nan lari. Ou konprann? Ou gen dwa panse ou t ap dòmi nan kay la aswè a, epi ou nan lari. Bon chans pou ou. Jan mizik la di, ou gen dwa jwenn yon fanm ki di, bon, monchè, se yon bon flannè, ban m, ki, menm lè m poko wè avni an, men ban m eseye. Ou konprann? Ban m eseye. Men, Marc, èske ou gen yon pwojè albòm? Men non, e tankou nou poko wè wè nou nan Nan kad sa yo. Albòm. Ou konprann sa m di w lan? No. Because nou fenk parèt, wè m di w lan. Donk nou poko menm blow up konsa konsa. Non, nou la n ap keep travay, keep travay, keep travay pou jis lè sa, sa ka posib yon jou. Sa m di w lan, but for now, no. Men, Marc, apre sòti videyo a, ou pap menm moun nan ankò. Fò atann a sa. Yeah, donk, bro, se yon. Ou pral oblije pran karyè mizikal ou an men. Sa w di? Ou pral oblije pran karyè mizikal ou an men. Yeah, yeah, I think so. M panse sa. M panse sa kanmenm. Yeah, paske ou pa ka di ou poko wè w nan level sa non. Paske jwenn yon hit, gen djaz, gen djaz ki gen 50 an la. Jiskaske yo kraze, yo pa janm jwenn hit la. I know. Donk djaz la gen dwa ap jwe bon konpa, ap jwe byen, men hit la, li konn difisil pou yo jwenn li. E m panse se yon chans ke Bondye ba ou, jwenn yon hit rapid konsa, epi e pou m pa kwè ou ap jwe a sa. Yeah, frè m, yeah, frè m. Yeah, bro, man, yeah, bro, yeah. Ok. So? M gon Flores m ap gade dènyèman, Rutshelle k ap vin jwe nan zòn ou an. E kijan kontak sa te ye pou ou te antre nan pwogram sa? Se yon zanmi k ap fè l? Men non, e li pa vrèman yon zanmi non. Donk, ou konnen, e track lan hit, nou jwenn kèk ti demand kanmenm, sa m di w lan. Ok, ok. Men èske ou gen yon band ki akonpanye w lè w pral jwe? Men non, nou poko gen yon band. Se toujou Marc Rebel epi yon DJ, ou konprann? Yeah, yon DJ. Men èske ou pa gen ide gen yon band akonpanye w à l'avenir? Yeah, yeah. Because m swete sa e m ta renmen sa one day. Because jan ke m jwe, jan ke m wè tèt mwen lè m ap jwe live, gen travay ke m bezwen fè, fò m gen yon band. Ok. Paske Men pa pou kounye a. Men pa pou kounye a. Ou wè sa m di w lan? Donk, tout bagay yo mande preparasyon epi pou nou wè sa n ka fè. Ou konprann? Èske w panse gen ase mizisyen nan zòn kote w ap viv la pou si w vle fè yon band pou fè l? Yeah, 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 yeah. Ok. Gen anpil, gen anpil. Gen anpil, yeah, gen anpil. Nèg yo trè fò tou, nèg yo trè fò, yeah, gen anpil la. Ok. Men, èske a lavni ou pa ta renmen kòmsi si sa vin pi bon pou deloje? Kòmsi deloje. Pou m ta kite isi? Yeah. M ta kite isi? Yeah. Hein? Yeah, yeah, yeah. Oh, bro, m toujou vle ale Ozetazini tankou pou kèlke mwa, epi apre sa m tounen. Paske m pa vle chante yon lòt jan m ye ankò. Isi la, m fèt la, m gen paspò la, donk sa m t ap pase avan an, m pa vle al nan lòt peyi pou m al chante jan m ye ankò. Non, ban m di w yon bagay. M panse gen yon baz. Ou konprann? Yeah, yeah, bro, man, yeah, bro, but. Yeah, men si w ap vin, tankou mwen, ban m ba w egzanp. Si m pral nan yon lòt peyi kounye a, m konn tout sa pou m fè. Sa di m gon matirite kounye a pou m di e si m pral viv Kanada kounye a, e m oblije at least gon 50 mil dola nan men m di sa a pou premye mwa yo. Ou konprann? Pase gon matirite kounye a. Ou pa ka di kòmsi ou pral leve al vin Etazini, apre sa pou vin chante jan m ye a ankò. Ou konprann? M panse ke gon preparasyon pou fèt. Ou konprann? Men èske ou t ap santi w, bon, m pa ka di, m pa ka di pi alèz, paske kèlkeswa kote moun nan ye a, l alèz. Ou konprann? Men èske ou pa t ap santi, mizikalman palan, zòn Etazini an pa t ap pi bon pou w fè mizik? Yeah, monchè, e majorite an di m sa wi, anpil moun di m yo bro man, e si w kanpe e Ozetazini sa li ka bon pou w anpil. Men bro man, lè ke m panse m di yeah, sa se yon bon ide. Men kilè m pral gen yon rezidans nan peyi sa? Kilè m pral ka vwayaje ankò? M panse ke m di no man, m di no, no. M ka toujou al lòt bò an, m ale man pou yon 3 mwa, aprè sa m tounen. Paske bro man, vi ilegal, Sa m pran nan ilegal, m pa vle ilegal ankò. M pa vle ilegal ankò, bro, man. Oh! Non, men, Marc, Marc, gon bagay ki flou nan sa w ap di a. Paske si w fèt nan peyi a, e m pa kwè ou ka ilegal, m pa konnen prensip peyi sa. Alright, alright, very good. Ok, bro. E m grandi Ayiti. Ok. Ou wè sa m di w la? Ok. Lè ke mwen rantre isi, m te vini sou viza. Ok. Ok. Ou konnen, lè pou travay, pou te ka mete dokiman w andedan because ou bezwen kòb. Ou wè sa m di w la? Ok. Ebyen, sa yo pa t twò fasil pou mwen. Ok. Konprann sa m di w lan? E answit tou, isi an, avan ou jwenn yon pyès leta isi an, se pa yon bagay ki just fasil. Ou just leve yon bon jou, m al pran afè m. No. Pa fasil konsa. Men èske ou fèt nan peyi a epi paran w deside desann avè w Ayiti? Yeah. Ok. Yeah, se sa. Because manmi an m se yon Bahaman li ye. Papa m se Ayisyen. Ou wè sa m di w lan? That's why. That's why m te al Ayiti. Ok, ok, ok. Men èske ou panse, èske ou panse lè y ap desann avè w la, si yo te fè yon paspò pou ou, ou pa t ap, ou pa t ka fè paspò a a laj sa? E non. Tankou, sa se yon long story, man. Sa se yon long story. Ok. E. Paske ban m di w, ou konn se yon entèvyou n ap fè, m pa vle kòmsi e pou piblik la entèprete l nan jan pa l. Ou konprann? Paske depi w fin di w, menm jan Etazini, depi w fin di w fèt Etazini, ou se pitit tè a, ou konprann? E birth certificate ou fèt la, tout bagay ou fèt la, ou sòti, ou antre lè w vle. Ou konprann? E lè w antre tou, pa gen afè ilegal. Menm lè w te fè 10 an pa nan peyi a, pa gen afè ilegal. Men kòm kote w ap viv la se yon lòt peyi, yon lòt konstitisyon, lòt bagay, m panse ke li ka diferan. E sa fè m vle plis esplikasyon pou piblik la ka konprann. Yeah. Donk, jan ke w di l la, se nan pwen sa menm, ou konprann sa m di w lan? Yeah. Se konsa ki te koz lè m te fèt la, m pa t tou gen paspò m nan men m. Konprann? Se ti pwoblèm sa yo tou ki te koz sa. Konprann sa m di w la? Ok. Yeah, se rezon sa yo. Ok. Bon, m gen yon zanmi ki gen menm story ansanm avè w. Misye fèt Kanada, epi lè manman misye desann a misye Ayiti, papa l deside, li di l l ap kenbe l. Ou konprann? Epi misye vin gran, se nan goumen pou misye te rantre Kanada ankò. Malgre misye te fèt Kanada. Ou konprann? E, monchè, monchè, premyèman, m ap felisite w pou mizik la. E gen anpil moun ki t ap tann ou. E m gen yon lòt mizik ou ke m tande ankò. E gen anpil talan. Gen mizik ou fè avèk Black Boy la tou gen anpil talan. E monchè m swete w, m swete w kenbe la. Epi n ap tann videyo a. Epi m panse ke e si w gen yon bagay pou di piblik la tou, m panse w ka di piblik la. E pwojè ki genyen. E paske m pa panse w ap rete nan jan m ye a sèlman. Aprè jan m ye a, aprè videyo a, m panse ou gen lòt pwojè ankò. Yeah frè m. Donk e pwojè jan m ye a se yon season li ye, li gen chapit 1 se jan m ye a epi chapit 2, chapit 3. Ok. Sa m di w lan? Ok. Donk aprè videyo sa fin sòti, n ap ka jwenn vèsyon 2 an. Konprann? E aprè 2 an tou, se 3 la ki pral sòti tou. Ou konprann sa m di w la? Ok, ok. Men, èske w gen studio pa w? Pase m wè lè w ap travay nan studio, m wè w alèz tankou se studio pa w. Èske se studio pa w oubyen studio kote w peye pou fè mizik la? E, donk, li pa studio pa m, ou konprann sa m di w lan, men se studio patnè m yo, ou konprann sa m di w lan, donk, m toujou pran vwa yo la, men se Source Beat mikse yo pou mwen, ou konprann sa m di w lan. Ok, ok, ok. E Source Beat lòt bò a? Non, li Ayiti tou, ou konprann sa m di w la? Ok, m konn Source Beat monchè. E ou voye fal yo bay misye, misye mikse yo, li voye yo ba ou? Yeah. Ok. Yeah, but moun ki fè beat yo menm, Se After God Beat, sa se beatmaker mwen, ou konprann sa m di w lan, donk, e se misye ki travay pou mwen. Men èske ou gen lòt, yeah, After God. Èske ou gen lòt mizisyen ki jwe sou mizik la pou ou? Non, se After God Beat. Li fin fè tout bagay, solo, tout bagay, li fin fè tout bagay. Sequence tout bagay, bass keyboard, e ban dèyè keyboard, tout bagay keyboard. Yeah, tout bagay nèt, tout bagay, misye fè tout bagay nèt pou kò l. Kò l fè tout bagay. E menm jan avèk mizik vèsyon Zanmi an, paske Nickenson Prud'homme te fè tout bagay sou li avèk keyboard la. E èske yon jou ou pa ta enterese met gita sou li, met bass live, kòmsi pou fè pase, nèg yo toujou di lè w mete kòd live la, lè w mete gita live, e ban dèyè a live, mizik la yon ti jan pi lou, l vin pi pwofesyonèl tou. Èske yon jou ou pa ta renmen kòmsi si w ap fè remix lan oubyen si w ap remanye mizik la pou met enstriman live ladan l? Wi, e à l'avenir, yes. Sa yo ka toujou fèt, ou wè sa m di w lan. Donk, men tankou pou lè nou t ap fè l lan, donk nou te just wè tèt nou, ou wè sa m di w lan, te wè tèt nou pou n fè tout bagay. Ok. That's it. Ok. Men mizik la pran chè nan men w la, wi. Mizik la pran pou lòt level nan men w, paske toutotan ke l rete nan tiwa lakay ou, toutotan l rete ke se ou a zanmi w k ap tande l, li vin pa gen twòp demann. Ou konprann? Yeah, se sa. Men le moman ke l ap rive pi lwen, l ap pete plafon, e ou pral jwenn des obligasyon kote moun ap mande, monchè, mizik sa a, e gen mizisyen k ap di w sa tou. Gen mizisyen k ap di w, yo, si w te lage yon gita live, si w te lage, yeah. Yeah, they tell me, yeah. Yeah, gen mizisyen k ap di w sa. Paske mizik la se yon bèl mizik, e se yon mizik tou, e m panse ke avèk enstriman live yo, e just yon konsèy, menm lè se pa kounye a, jan w di l la, à l'avenir, m panse l ap bon ni pou karyè w, e menm si w ta gen pou ta mete yon band kanpe tou. Yeah. Ou konprann? Yeah, bon. Yeah, yeah, se sa kanmenm, kanmenm. So, nou just la, n ap tann, epi pou nou gade kòman sa ka vini, ou konprann? Ok. An atandan, se sèl pwogram a Rutshelle la ou gen la, ou poko gen lòt pwogram? E non, mwen poko gen lòt non. Bon. Gon moun ki rele Marc la, ki nou genlè pèdi kontak avèk Marc. E ann pran ti mizik. Èske ou pa gen pwoblèm pou w aksepte m jan mwen ye a? M gen fòs e m ka travay, malerezman m pa gen aksè a. Ok, Marc, nou tounen wi. Talè, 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 talè. Ban m fò m mute mizik la pou m ka. Ok, Marc, ann ale. Yeah, yeah, bro. So, yeah, man. All right. Yeah, nou la, wi. Ou tande m? Ok. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ou la, ou la kounya, yeah, m tande w. Yeah, nou t ap pale, man. Tout sa m fè, m just fè l pou mwen menm. Ou wè sa m di w lan? M just fè l. Men te pa gen moun ki m ap swiv vrèman. Ou wè sa m di w lan? Ok. Ok. E, men ou tande tout djaz ayisyen yo? Yeah, tout nèt. I love them. M just renmen tout, tout nèt. Ok. Tout nèt. Ok. Ou fò, ou pa vle site non pou lòt yo fè jalou? Non, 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 non. Tankou djaz yo, mwen renmen tout, tout, tout nèt. Men atis mwen, Reginald Cangé. Klè. Ah! E, kon di blan, a pa m pran la. Non, non, ban m di w, sa se yon bagay ki just klè li ye. Paske Reginald Cangé, sa se yon atis ke mwen renmen, sa se atis mwen. Ou wè sa m di w la? Yeah. Yeah, se atis mwen, ou konprann? Men, pou yon atis ou renmen, m pa vrèman wè w gen trè Reginald Cangé nan lè w ap chante non, men. No, but m just renmen misye, men sa pa vle di tou m ap imite l. M just renmen atis la. M renmen pèsonaj la nòmal. Ou wè sa m di w la? Men se pa tankou se yon moun m ap imite. Ok. Ou konprann? Ok. Yeah. Antouka, Cadillac tou. Yeah, yeah. Cadillac tou, yeah. I like him too, yeah. Cadillac. Yeah. E di, atis sa ou ta, si ou jwenn fè mizik avè l, w ap fè l. Yeah. Ok. But, tout nèg yo, ou wè sa m di w la, men Cadillac, yeah, misye, yeah, sa se atis mwen tou, wè sa m di w la. Yeah. Sa se atis mwen. Cadillac, vye zanmi pa m. Kadi ou tande, wi. E m panse ke, men, ou sou yon bòn pant. E m panse sèl sa m ka di w, kenbe la. Epi pa mizik pa janm piti. Sa e konsèy pa m, mizik pa janm piti. E avèk nenpòt mizik, ou ka vizite le monde entier. Ou ka fè le tour du monde. Ou konprann? E jan w wè w ap kenbe avèk pwomosyon an, kenbe l konsa. E paske mwen menm, ou pa t on nèg ke m te konnen, se sa k fè m poze w tout kesyon sa yo nèt. Ou konprann? Yeah, man. Yeah, man. E se pa rapò a mizik ki fè nou vin konekte. E depi lè m konekte a, ou se on nèg ke m renmen tanperaman l. Ou konprann? Nou pa pale de bagay mizik sèlman. Ou konprann? Ou toujou ap mande m kòman m ye. Yeah, bro. Thank you, bro. Thank you, thank you. M apresye sa anpil. Ou konprann, apa de mizik, ou gon lòt tanperaman kòmsi ki abòdab ke tout moun, ou konprann, ka pale avè w, nenpòt moun ka ba w konsèy. Yeah, yeah. Yeah, yeah, se sa, se sa li ye, se sa li ye. M renmen sa lakay ou. Monchè, e m p ap kenbe w twòp, paske w konnen se, voye yon ti mo pou medam yo non, paske mwen medam yo renmen w anpil, se semèn Sen Valanten w ap, voye yon ti mo pou Sen Valanten pou medam yo. Avan tou, m gen 2 moun la menn ki anba live lan la, moun sa yo se moun ki sipòte m anpil. Ok. Se Ginou, Ginou cheri, ouvè kò w kale kò w, mèt cho ye. Mèt cho. Willy zanmi m, depi Abaco. Anpil lanmou frè m, anpil lanmou e thank you pou your support. So, sa fè nou byen. So, medam yo cheri, so, nou te aksepte m jan m ye a, kounye a la nou pral kenbe mo nou. Paske vèsyon 2 a pral sòti byento la, nou aksepte m jan m ye a. Sa se tit vèsyon 2 a? So, m renmen nou anpil. Se te Mack Rebel, so, kontinye banm love lan e jan ke nou te kòmanse avè m. Donk, nou te kreye m, wè sa m di w lan. So, non sèlman medam yo, so, ti mesye yo tou. Anpil lanmou mesye, anpil lanmou, anpil lanmou. So, mwen te kontan pou m te fè yon ti pase la nan RFM. Ricardo, anpil lanmou. Konprann? So, sa te fè m byen anpil, konprann? Ok. Ginou cheri, mèt cho, ouvè kò w, kale kò w. Depi Canada, Ginou. Anpil love cheri a. Ok Mack, e m pral kite w ale man. E n ap klotire entèvyou a. E mo, dènye mo pou fanatik yo pou n klotire show a man. Ok, so, deja, mèsi a tout fanatik RFM, fanatik Mack Rebel ki t ap swiv nou. Mwen te kontan la jodi a. E nan lavi, premye bagay nou dwe fè lè nou bezwen reyisi nan lavi, se renmen moun pou moun renmen w, pataje a moun pou moun pataje avè w, pa egri de sa moun genyen e pou pa bloke siksè pa w. M te kontan la avè nou. Se te Mack Rebel. E nou ka kontinye sipòte m nan YouTube, se Mack Rebel Officiel, Instagram Mack Rebel Officiel, Facebook Mack Rebel Style Tele Bam Bam, se konsa li ye. So, m te kontan. Se te Mack Rebel. Thank you Ricardo pou envitasyon an, sa te fè m plezi bro. Anpil lanmou. Ok zanmi m, m panse n ap pale ankò e kenbe fèm man e kontinye travay la e Chema la bezwen w man. Thank you bro, thank you. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ok zanmi m, ay. Alright zanmi m, one love. Ay. Yeah. Mizik sa k ap fè koze toupatou.